ka di, Disip, gade yon frechè sou bòs la. M renmen sa anpil, cheri, ou fre anpil. Ou se yon zanmi ke m renmen jodi an. E mwen k Megastar, Pouchon, ou fenk sot fè yon fot la, m oblije vin reklame l. E mwen k Megastar, Judge Shoodly, atansyon! E mwen l ye, Auntie Chloé cheri, ou konnen m renmen w anpil. Cisco de Bach, Gazzy pa gen anyen avè w, se menm nou menm lan klan HMI la, Dje Biblik. Nou pa bezwen ap fè diskisyon. Depi w eklere, w eklere nèt. Depi w gen lajan, w gen lajan nèt. Se sèl Judge Shoodly ki ka kanpe nan nenpòt djaz li fè sa l vle. Gen moun ki panse se sa w mete an ki defini moun ou ye a. Èske se konsa l ta sipoze ye? Pou mwen menm non. Paske m pi renmen m lè m tout moun. I meant it that way. La fanatik reyalite pam yo mwen pote video sa pou nou trè spesyal kòm mwen toujou di nou kote zen an ye map potel ban nou lakay nou nap gade nou wè deklarasyon Djedchoudly an nou wè deklarasyon Maestro Richie an Alò Maestro Richie li menm li gon jan li pale pwofesyonèlman palan li blaze blaze Djedchoudly. Talè m pral kite nou wè videyo a nap wè Maestro Richie menm pran yon egzanp li di w ou kapab achte yon ti chyen ou kapab mete menm Louis Vuitton Armani sou li men Mesye m pa konnen, kòm nou pral gade videyo a, nou pral ka entèprete l nan fason Maestro Richie ap blaze Djedchoudly. E pa sèlman Djedchoudly non, alò l pase pran ni Roro, ti granmoun defo, e fò m byen di nou nan moman Roro ap pase yon move moman depi lè Pipo fini avè l lan, Nèg sa se sèlman ap joure ke yo dil ti granmoun li pa li pa asepte ke yo di Roro son ti granmoun defo e se yon ti granmoun dezòd. Mezanmi m pral kite nou gade toya ki tap tire nan bal disip djakout la e m pral fè nou wè tou kòman maestro Richie pasel bale wouze nèg sa yo. Mezanmi mwen bay nouvèl, mwen bay zen, men mwen pa fè zen. Map kite nou swiv epi pa bliye si nou renmen travay map fè a, kite yon kòmantè, like epi pataje epi abòne. Abòne, aktive ti klòch de notifikasyon an pou nou pa pèdi anyen nan sa map lage. Mizik sa yo rele l Sent Sesil. Sent Sesil la se patwon dè mizisyen. E sa k sot fèt la, se konsa nou bezwen pou ke tout mizisyen nou yo ini yo antanke frè. Nou pa bezwen ap goumen, nou pa bezwen Klass pase mal pou Djakout pase byen. Nou pa bezwen Disip pase mal pou Djakout pase byen. Nou bezwen Disip pase byen, Djakout pase byen, paske nou menm ki se bòs la k ap peye kòb la pou m peye lwaye m, pou Gazzman peye lwaye nou, se nou k se wa, se nou menm ki pou panse pou nou fè piblik la plezi. E sa k fè m vin djenm avèk zanmi mwen, se konsa yo rele yon sware, e sware sa a l ap rete yon sware inoubliyab, egzanplè, pou nou sispann goumen antre nou, paske se Ayisyen nou ye, si nou pa met tèt nou ansanm, nou pa pral okenn kote. Rele anmwey! Gazzman cheri, I love you cheri. You know I love you more. Depi m wè ou se bo, se bo l toujou bo. Gazzman se yon motosiklèt li ye, li pa ka detente, paske li pa gen vit. Aprè sa tout lòt yo, m ap detente bounda tout! Gentan vedèt lan foutbòl. N ap reyini 40, 50 mil moun lan stad Silvio Cator. Avan, aprè sa nou vin jwe mizik. Nou vedèt lontan. Nou granmoun wi, men n ap fè bagay lontan. Dread Chudley, ou pa bay lòt moun li non. Si se pa sa ou pral tande. Atansyon! Stop! Atansyon! Fuck out of here! M pral ba w pale, m pral ba w pale. Ban m fin bay. E djab. Gazzy, Gazzy, Gazzy. Disip, gade yon frechè sou bòs la. M renmen sa anpil cheri, ou fre anpil. Ou sa jodi an. E mwen k Megastar, Pouchon, ou fenk sot fè yon fot la. M oblije vin reklame l. E mwen k Megastar, Judge Shoodly, atansyon. E mwen l ye, Auntie Chloé cheri, ou konnen m renmen w anpil. Cisco de Bach. Gazzy pa gen anyen avè w, se menm nou menm lan klan HMI la, Dye Biblik. Nou pa bezwen ap fè diskisyon. Depi w eklere, w eklere nèt. Depi w gen lajan, w gen lajan nèt. Se sèl Dye Tchouli ki ka kanpe lan nenpòt djaz li fè sa l vle. Gen moun ki panse se sa w mete an ki defini moun ou ye a. Èske se konsa li ta sipoze ye? Pou mwen menm non. Paske m pi renmen m lè m toutouni. I meant it that way, yes. But guess what? M renmen met bèl bagay paske m se yon atis e fanatik mwen renmen bèl bagay, renmen wè moun ki bèl, ki jere tèt yo, ki pwòp. So, m gen imaj sa, m renmen sa. Men sa pa defini moun mwen ye. Lòt jou m al nan yon antèman. Se pa de tonm moun rich mwen pa wè. So m te konnen l deja, men li konfime m ke lajan pa anpeche moun mouri. Ok? So si lajan pa anpeche moun mouri, so li gen limit li. Ki moun ki abiye chè? Moun ki gen kòb. Men anpil malere pral depanse sa yo pa genyen pou yo aliyen. Ou konprann? Non sans m pa kondane l. Se si w kite bil pou w peye, si w ap viv nan kondisyon egzekrab pou look good, la li pa bon. Ou pa fè tèt ou, ou pa rann tèt ou sèvis. Rad, se pa sèl moun ki mete rad chè. Hollywood kote ke atis, atlèt, e aktè, aktris ap vire, gen chyen ki nan valiz Louis Vuitton. Gen chyen ki gen ti wòb Balenciaga yo, ki abiye an Alexander McQueen. So se kòb ki fè l. Se pa chyen abiye bèl, bèt la abiye bèl, depandamman de nan men ki moun kòb la ye. Ok, so, si w abiye chè, w abiye chè. Men èske sa, paske kote w gade valè, kote ki gen plis richès la, se de pati nan kò w li ye. Se la, avèk la. Paske w wè si w sòt, I'm sorry. Rad la pa ka fè yon mèd pou ou. Wè si kè w pa bon tou, rad la pa ka fè anyen pou ou. Because the clothes, you know, fancy clothes will save your face, but not your soul. Ok? So, fò n careful, li 2022, e nou kite yon tan k ap evolye dèyè, nou kite evolisyon dèyè. Sa vle di ke fò n sòti dèyè kamyonèt la. Ou wè lè w sòt, gen moun ou pa janm rive sou yo. Ou wè lè kò w pa bon, gen kote ou p ap janm rive. Sa vle di ke ou wè met rad la, li gen limit li. Mwen m se Klass, m se Richie Klass. Nou pa vle djaz bèl pase nou, nou pa vle moun bèl pase nou. Men nou fè diferans lan. Boul lò a se lè n naked, se lè n toutouni nou santi n lò a, nou santi n vo lò a. Ou wè rad nou mete an, nou mete l pou fè show business, pou fè je w plezi. Men moun nou ye an, se san rad la. Ok, jere san rad la pou wè. M ap ba nou, m ap ba nou mizik Klass yo piti piti, ok.